Byenvini sou Ticket Magazine. Non pa m se Sophia Bruny Jasmin. Se yon plezi pou m rantre lakay ou ak dezyèm videyo nou pou ane a. Jan m te di l deja, n ap gen pou n avè w chak premye vandredi nan yon mwa pou n pale de teknoloji, nouvo aparèy elektwonik, elatriye. Nan videyo jodi a, nou pral wè 2 zouti elektwonik ke w ka itilize lè w ap li yon liv, swa pou pran nòt oubyen pataje sitasyon oubyen fraz ke w renmen avèk yon zanmi. An 2016, pandan m ap chache kado desanm pou m bay yon moun ke m konnen k renmen li, epi m tonbe sou ti aparèy sa ki rele Scan Marker Air. Donk, m te twouve li trè trè enteresan. Sa w fè avè l, ou jis, kòmsi si w ap li yon liv, skane paragraf ke w bezwen an, epi l ap antre l nan aplikasyon an pou ou. Donk, sa se premye zouti elektwonik ke m pral prezante nou jodi a, ki se Scan Marker Air. Pou itilize Scan Marker Air, ou dwe telechaje aplikasyon an, ou ka mete l sou telefòn ou, oubyen w mete l sou tablèt ou. Li vini ansanm avèk yon USB, men USB a pa tèlman mache sou laptop Mac, men li byen mache sou Windows. Nou prale dirèkteman nan App Store epi w ap tape Scan Marker Reader. Men aplikasyon an la, mwen m gentan genyen l deja, donk mwen klike sou Open. Si w poko gen yon kont ansanm avè yo, w ap klike sou Sign Up. Men si w gen yon kont deja, ou ka jis rantre kont ou an, ki trè fasil. Men youn nan bagay pou m di w, lè w fin kreye kont lan, lyen l voye ba ou a, pa ouvri l sou Safari, fò w al ouvri l sou Google Chrome. Sinon, w p ap ka anrejistre ansanm avè l, li sèlman mache sou Google Chrome, pou yon rezon ou pou yon lòt. Kounye a la, nou antre nan aplikasyon an. Premye bagay nou pral fè, nou pral ouvri Scan Marker a, w ap retire tèt la. Apre sa, w ap peze tèt sa la pou 3 segonn. Ok, kounye a w ap wè Bluetooth la li menm ki ap monte desann, ki ap sinyale w an ble. W ap jis klike sou Bluetooth. Ok, èske ou dwe, ou di l wi, ou ba l otorizasyon, men scan marker a tou monte la. Ou di l scan marker, so got it. Ok, li konekte. Ok, ou di next. Donk, li mande w poukisa w ap itilize l. Travay, edikasyon oubyen other. M mete other. Ki men w ap itilize? Men goch oubyen men dwat? M di men dwat. Anglè oubyen franse? Sa pral depan de ou menm. Kite l sou anglè a, de preferans. Alright, vwala. Kounye a w ap wè li ba w yon tutoriel, m skip, m di la I'm ready. Read live, got it. Copy, kote pou kopye, got it. Kote pou edit, got it. Tout bagay yo la, nou fini. Donk kounye a la, kòman pou itilize l? Mwen gen yon liv ki la devan m nan la. Kounye a w ap jis klike sou kote w vle a, epi w ap wè limyè a limen. Ou prale nan paragraf ke w vle a, w ap mete l nan mitan. Vwala. Asire w ke ti pwent nan mitan an, li nan fraz ke w vle a. Paske se yon liy alafwa l ap pran. Li p ap pran tout liy yo pou ou. N ap fè yon dènye fwa. Tout sa w wè la yo, ou kapab kopye yo. M ale sou mesaj, mwen kreye yon nouvo mesaj pou m voye bay moun ke m vle a. Vwala. M voye l, vwala. Konsa, si w jwenn yon sitasyon ke w renmen, ou ta vle pataje l sou rezo sosyal yo, ou gen yon mwayen pou te kapab fè sa. Dezyèm zouti n ap wè ki vin fasil kounye a la, li pa lòt ke telefòn ou. An septanm 2021, Apple soti iOS 15 lan, ke Teknoloji an Kreyòl te fè yon videyo sou sa pou m di w 12 bagay ke m renmen nan iOS 15 lan. E sa m pral montre w kounye a la, se premye bagay ke m te mansyone nan videyo sa. Si w gen yon iPhone, ou p ap bezwen nan achte scanner ankò, pran paj pwen pa pwen, eksetera. Ou pa nan tout bagay sa yo ankò. Kounye a, li byen fasil ansanm ak telefòn ou. Ann gade pou wè. Ou prale dirèkteman nan telefòn ou, w ap klike sou kamera. Nan kamera, kounye a w ap wè kamera m parèt la. Epi w ap wè gon ti liy tankou yon sòt de paragraf pa anba. Ou klike sou li dirèkteman. Li konvèti tout paj liv sa a pou ou. Epi li di w sa w vle fè, èske w vle kopye l oubyen select all oubyen look up. M di select all. Ou wè li chwazi tout pasaj la pou ou epi m di li copy. M kopye l, m pral soti ladan l. Kounye a m prale nan note, m ap ba l yon tit ki rele cell phone. Retour, retour, epi m di l paste. W ap wè kounye a la, li kopye tout sa w te kopye nan pati a pou ou, li ba w tout nèt. Donk, telefòn nan vin fè l pi fasil toujou, m pa bezwen nan aplikasyon, sèlman nan telefòn mwen, mwen kapab fè sa. Menm si w ta gen yon foto ki gen tèks ladan l, tankou yon flyers, ou vle pran yon adrès pou voye bay yon moun ki vle al nan pwogram nan, ou gen dwa jis annik pran foto sa, pa anba ankò nan corner a, w ap wè l gen yon ti, menm ti mak sa ladan l, w ap klike sou li, epi w ap wè li chwazi tout pou ou. Ok, select all, m chwazi tout, epi w klike sou kopye. Nou prale dirèkteman ankò nan cell phone note la ankò, n ap di retour, retour, epi w klike sou li ankò, epi w paste li. Tout sa nou te ekri a, li ladan. Donk telefòn nan vin fè li vin pi fasil toujou. Teknoloji a ap avanse, w ap wè 5 an aprè kounye a la, telefòn ou, ou kapab fè jan de bagay sa yo, ke m twouve ki vrèman, vrèman enteresan. Donk si w konn yon moun ki renmen li, ki ta renmen genyen Scan Air la, m panse li gen vin pi bon pase Scan Air aprè 5 an, men si moun sa a deja li gen telefòn li, li kapab jis pataje ansanm avèk zanmi l. Se te tout sa n te pote pou ou jodi a. Pou plis videyo, kapab swiv Teknoloji an Kreyòl sou YouTube, Facebook, Instagram, Twitter. E si w gen yon videyo ou ta renmen nou pote pou ou tou, pa ezite ekri nou sou info@teknolojiankreol.com oubyen vizite nou sou www.teknolojiankreol.com. Nou kase randevou pou yon lòt lè. Babay.